vle leve m atè a, ou wè Bondye nan syèl la tande m Tayson, si se sa k pou fè m leve atè a, ke m trennen jiskaske m mouri. Ou gon malandren nan ou gon sanzave nan pou pa kay Ki mele fèy mwen m gon malandren nan men m. Sa w gen la, sa w fè? Ban m pase m al lakay mwen Tayson, ban m pase. Ban m pase, ban m pase m al lakay mwen. Ban m, anmwey! Tayson, ban m pase m al lakay mwen m di w, ban m pase. Lage m Tayson, lage m! Lage m! Tayson, lage m! M brital, m di w gen de kaka m pa dakò moun fè m. Oh, oh, apa Tayson ap pran m l ap mete m sou kabann li. Ban m pase. E m mande Bondye m mouri la Tayson, si w pa ban m pase m ap fout ou kout boutèy lan. Mwen menm ki di w sa. Pa manyen m. Hey guys, nan lavi, m ap fè n konnen pa janm sispann fè byen toutotan ke w ap viv. Toutotan ke w ap viv, pa janm sispann fè byen. E pa met nan tèt ou pou moun sa ke w ap fè byen an, pou w panse rekonpans lan se nan men l ke w pral jwenn li. Never. Rekonpans lan se nan men yon moun ke w pa t janm konn fè zèv pou li, menm pou yon jou. Kontinye fè byen toutotan ke w kapab fè byen. Pa bliye se atis pa w la, le grand Tayson, DMZ le grand Tayson, yon Tayson pou tout yon nasyon. Se toujou yon plezi pou m rantre lakay nou. Hey, ou menm, pran ti chèz ba w, chita, ou pral jwenn bagay. Nou gentan konnen li pa lòt ke yon prank ke m pote pou nou. E prank sa mes amours la move move. Se yon mechan prank. Nou konn ti tèktèk ki jwe avèk Slandy, wi Slandy li te jwe nan do a fasad la, e li k pi bat kò, li t ap fè echanj de katouch avè m, li fout mwen bal nan pye. Se sè m li ye, se sista m ke l ye, so m pral di, e sista m bezwen w ijan, depi se mwen k rele l, li mèt ap fè tout sa l ap fè, li pa ka pa vole vin jwenn mwen. Se yon moun ki gen anpil respè pou mwen, men respè sa ke l gen pou mwen an, jodi a m pral fè respè sa tonbe anba pye. So m pral gen chans rele l, m pral di l ke m bezwen l ijan pou l fè tout sa k depann de li. Pou li vin kote m. Ou wè sa m mete pou li? Ou wè ki non m mete pou li? Sista. Sista m ye. M a rele l la. M a di. Sista! Sa k ap bay la baz? Oh, sa w gen la? Ou tankou moun ki pa manje maten an. Kouche m kouche la non. Kòman w kouche a? Oh, bon, m kouche klere. Kòman w fè kouche a baz? Ah, ban m di w sista. So, m gon bagay ekstrèmman enpòtan m gen pou m pale ansanm avè w. Ou konprann? Ou konnen lakay ou a toujou gen moun. Ban m di w, ou konnen lakay ou a toujou gen moun, se sa fè ke m pa travèse lakay ou a. So, kòm se kouche w kouche w p ap fè anyen, sa w panse si toutfwa w ta fè yon kout pye kote m lakay la? Konsa n a pa pale l. Paske w konnen lakay ou a toujou gen moun, pa janm pa gen moun lakay ou a. So, m panse l t ap vrèman enpòtan si. Hum? Èske se kounye a? Ah bon, w p ap fè anyen, sista. M pral soti talè konsa menm poko non. W pa pral fè anyen. Just kouri rive kote m nan. Sa w di? M ap vini. Ah, ou pa bezwen al nan benyen fè yon pakèt konplikasyon ankò non. E la depa w ap vini. Mwen pa benyen mesye. Mwen menm m pral met pantalon jeans sou mwen. Ebyen pa gen cho non baz, m ap ret tann ou, anpil respè. E m konnen ou pa janm pa grangou. M pa gen anyen lakay la pou manje non. Non, mwen konnen prepare bagay mwen, ou pa fè sa. M konnen ou pa janm pa grangou. Ebyen ok se sa, m ap ret tann ou. Ayy mes amours pa bliye like abone pataje mezanmi nou te mande pou mwen men youn nan sèvis la map mande nou lèm lage video a nou gadel lèm lage video a nou patajel like kite yon kòmantè pou mwen pou dim nan espas kòmantè la ki moun nou ta renmen m prank pwochèn fwa m lage yon video la jan poul ta mache a nou pa fèl mache konsa nou edem mes amours chak grenn nan nou se nou k pou pataje video a avèk yon fanmi, yon zanmi, ti mennaj nou, mari nou, ti boubout nou pou plis moun kapab gen chans wèl. Alatandan li gen poul vini la map just al plake kamera m. So guys, m panse la. So, m panse la. Tèt sa ta sipoze gentan vini. Mwen. Chanje ti kamera m la, mes amours. Qu'est-ce que tu fais là? Oh, m fè tout mache sa epi m ap file antre toujou. Non, baz, m okipe. Sa fè m bay. Sa w regle la? Ah, konnen baz m pa fè sa bagay. Sa te gon pakèt bann bagay, m ta fè kèk aranjman. Sa k cho menm? Dife. Ba non, mwen fè sa bon. Aprè w. Kòman aprè m nan? Kòman m ap fè sa ki bon? Men kabann sa yo, mwen ki ta achte kabann sa pou mwen. Oh, oh, ou fè m pase m kite salon deyò, ou fè m vin nan chanm. Ebyen, kanpe pou m kanpe. On kabann m apèn sot kouvri pou gentan vin degaye m. Sa m fè pou sa ou sot kouvri la, mwen pou m kanpe sou de pye m pou m pale avè w? Bagay m konn konbyen tan w ap pran. Sa k cho, sa k rete menm? Oh non, m la m poze m. Non, m ap mande kòman moun fè pa renmen fè menaj. Èske n ap fè travay? Woy. Si se pa mwen k fè, kiyès ki pou fè l pou mwen? Èske n ap siye? Baz, si m pa fè l, kiyès ki pou fè l pou mwen, baz? Mwen, m ap mande kòman yon jèn gason santi l, pou l nan chanm li, pou l kite l tankou kote pak kochon. Fè travay wi, baz. Sa k cho, sa k rete menm, ma première. E m pa nan bagay sa avè w tande, ou konnen m ap vin la pou kite yon bagay mwen manje, w ap vin di m ou konnen m. E modpas ou wi, tout moun konn sa. Enben, kite pou kite yon bagay mwen. Aprè w al nan tounaj, mwen peche moun choute. Kòman m pa di m grangou an? Sa k vin kanpe? Sa k vin pa kanpe men. M pa fonksyone a etranje m nan tounaj a timoun yo. Depi lè vant mwen rive mwen menm fò m jere. Ayayay. Depi maten, depi maten m leve. Mwen pa di m pral soti. Depi maten w leve e kounye a w fè travay la. Kounye a? Depi maten w fè travay? Depi maten m leve m fè travay wi baz. Aranje konnen m pa gen tan m pa stop m pa chita. Depi m leve se pase bagay nan mi yo. M gentan pase mòb atè a, ranje kizin, lave veso. Bay bravo, bay bravo, bay bravo! Menm ti bagay sa tou m gentan retire l isi. Foto sa? Foto sa? Li pap kase Tayson? Kase? Non. Okontrè tout moun ap pale de foto sa. Pa konn sa non. Pa sa yo menm. Kòman l fè ret nan sa? Enben jan m kole l la, jan m kole l la pa ka pa rete. Sa m fè, m just mete bagay sa yo konn bay a, m mete de sa yo lage la. Met sa anlè, kòmsi de sa chita la epi sa anlè a kenbe l. Ou entèlijan wi baz. Mwen m toujou di sa baz. Ou konnen m gate, e, a pa bay baz, baz, baz sa. Konnen m gate men. A bay kisa? M pa pale m pa nan baz, baz, baz. M pa di m M pa baz ou ankò non mwen menm. Kòman sa, sa k fè sa? M chanje. Nan kisa w chanje a? M pa baz ou ankò. M pa baz moun ankò. Sa nan moun ou ap bògle pou mwen. Ap bògle pou mwen. Ou vle chanje, ou chanje, ou pa vle chanje. Li pa bon la? Wi. Mwen m renmen jan Mamina parèt anba granmoun. Crush mwen. Se pou zye mwen. Crush mwen li te ye. E pa manti vre non baz, wè jan vòlè sa parèt. Aprè m di sa, m di bon men finalman tout kote, mwen peche m viv, tout kote m ye fòk. Gade kounya mwen sa kouche. Baz banm di w E m gon bagay cho pou ou la. Lajan, lajan. Yo pa pale lajan menn. Konbyen, konbyen, konbyen tan ou gen nan bagay Biden nan? Mwen menm prèske pa pale de bagay sa franchman. A fè sa. Oh, tann dat sa? Tèt chaje. 220 wi. Bon, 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 m rive dirèk ansanm avè w, men sa k pase. Tèt mwen, m pral pipi, pipi, pipi. Oh, oh! Rete, yon pawòl pou moun di w pise. Non, men chante, ki moun pou antre la toutan chantan? Kòman mizik, Sa w konnen k pase? M santi tèt mwen vid, m manke dòmi. Ou renmen ti mizik, délivré. Ou bezwen m chante Èzili Freda? E pa hen. Ou bezwen m chante Èzili Freda pou pran lwa? Ou pa vin chante Èzili Freda kay mwen la non baz. Oh! Pase kay la kay levanjil li ye. Oh! Kay la kay moun ap priye. E satan e dyab ou ye. Bon, ok. Ban m ti aplikatè. Sa m di pran? Bon, depi w antre nan chanm. Ah! Yon fi, mesye. Ou wè m chita, m di w pran l, m te gen dwa leve m al pran. Se mwen sere yo pou ou, wi, baz. De m bezwen, sa m fè twa, konbyen zòrèy m gen? Depi l rantre kay moun, baz, li toujou gon bagay pou l ap wè. Aplikatè m fini avan yè. Men, sa m fè pou sa, se bagay ki gade w. Ok, ban m di w, baz. Men sa k pase. E lè n ap byen gade bagay pwogram Biden sa, on moun mèt pa bezwen met espwa sou li paske imajine w moun ap gwo sou 5 mwa, 6 mwa. Si w gen 200 jou pa gen tan nan nenpòt 6 mwa ou 7 mwa? Ok, 7 mwa menm. Nan moman la, si w bezwen konn konbyen, sou konbyen mwa w ye, annik mande w Biden. Vwala, 7 mwa. Imajine w konnen se ou se yon demwazèl depi lontan m apresye. Mèt di w ou se yon sè pou mwen, pa vre? E lè m byen gade, m wè tout moun ki nan team FF sanse ap lage pye yo. Tout moun ale oubyen sanse? Tout moun nèt ale. Sa k rete yo ti ma yo k rete. Ebyen sa k rete yo prepare y ap prepare. Vwala, sa k rete yo prepare, prepare. Kòman preparasyon pa w la ye la menm? Mwen menm, m pa wè Mexique la vre. Sa k pase? M pa gen lajan. Men kaka. Tout moun nèt sanse ap lage pye yo. Tout moun ap lage pye yo. Men di w pa gen moun ki sanse rete ankò. Men kounye a rete ou menm. Sa w ap tann ki fè w pa chwazi ale? M pa gen lajan Tayson, Biden m ap tann la. Pou Biden di sa l ap di avè m. Ah, ou pa ka di w pa gen lajan monchè, ou pa ka ret ap tann Biden toujou menm. Bon, men sa m fè Tayson. Lè m ka vòlè. Avèk ou si toujou gen espwa Biden nan, degaje w fè tout sa w konnen pou wè si w te ka travèse. Bon, moun la, moun ki la an janvye gen espwa e mwen menm ki pou pa ta gen espwa baz. M p ap rete non baz. E mwen k vle ret la toujou. M ap byen kontan pou nou tout ale, fè plas pou mwen, fè wout mwen. Baz, ou menm ki pa vle ale, ban m di w. N ap fè yon bagay ki pi senp. M gon patnè m ki gen yon ajans. Misye gen yon ajans. Ah, tande non, e pa mwen k ap pale avè w, ou chou fasil nan. Patnè a gen yon ajans. Men ajans misye genyen an, si w vle pase pa Nikaragwa pou al Meksik, li pa gen pwoblèm. Men si toutfwa kòmsi w vle al Meksik dirèk, li ka fè w pran vòl, li tou fè w ale dirèk. E avantaj misye genyen, se tankou Sendomeng, ou pa gen viza. Li ka fè w pase pa Pòtoprens pou w ale. E si w bò isi a, ou gen viza, se sa, se sa toujou. So, kounye a, kòm kounye a tout moun ap lage pye yo, ou menm sa fè pa mouye, ou se yon bèl aktris, ou jwe byen, m a wè nou menm ki pral ale, ki pral fòme Team FF USA, pou n ap byen pase, pou n ap byen enjoy, pou ou menm pou w pa prezan. M ap pale avèk patnè m nan, ou pa bezwen bay yon goud, m ap jis fè w lage kò w Nikaragwa pou w tonbe Meksik. W ap sèlman bezwen kòb pòch ou sèlman. Bon, si w betize menm menm kòb pòch la, m ap degaje m kou m konnen m ap ba ou l. Oh. Mwen ba l 5 goud, mwen ba l sa Tayson. T'inquiète, men. Ou konnen m konn pa li mete la? M ap di w sa wi, baz. Si m pa t ka, tande, kèt. Imajine w si pa egzanp, tande m, w ap pale avè m lontan m tande w. Ann pran egzanp, vwayaj la ta pa egzanp 3500 dola. Pou moun nan fè m ale, pou m pa ba l E mwen wi k ap fè w ale san w pa ba l yon goud la. Mwen gen kòb Tayson. Pa bòs m ap vire. Mwen gen kòb. Ban m di w, men kòman m ap fè w ale pou m montre w p ap ba w yon goud. Si m bay misye 3 moun, l ap ban m yon tèt. Si m ba l 4 moun, l ap ban m 2 tèt. Sa vle di otomatikman ke m bay misye 3 moun, mwen menm m kapab benefisye avantaj m ap fè. Kòmsi ou konnen, nou fè bagay yon dil. Men rezon fè ke m di ou menm ou kapab ale. Kounye a, pwosesis sa m pa vrèman avè l piske se ou menm ou konnen m fè w konfyans men e kòb pòch la kounye a ou di m w ap fè m jwenn nan ki kòman w pral. Enben si m degaje m fè w ale pou kòb pòch la baz. Bon, m panse ke sa. E lè m rive Tayson, kòman w fè Baz, ou p ap gen anyen sou responsablite w, m ap pran angajman de A a Z. A a! E bon zen Dolores! Men. Kòman w ap pran tout, ann pale bagay serye menn. Kòman bagay serye? Kòman w pran tout responsabilite? Kilè panse se blag m ap fè menn? M pa di w ap fè blag. Blag m ap fè non, m pa fè blag non baz. Bon, kyèt, se paske m te ka ban mwen. Ban m montre w yon bagay. Ou te panse se blag m ap fè. M pa fè blag non baz. Tout bagay mwen sanse ok wi baz. Ou wè tout sa yo bagay papye. Papye pou ban m se bagay fòmilè pou yo ranpli bagay pwosesis yo. Tout sa yo wi. M pa panse m konn fè blag. Ok. Men, bagay yo pa konsa konsa baz. Bagay yo gen avantaj e dezavantaj. Bon, e ou k di m w ap depanse. Wi, men se pou pwoblèm sa ye, men fò m fè w ale a baz. Kreyòl pale, kreyòl konprann baz, m panse. M pa oblije fè yon desen pou ou ka konprann. Ou di m konsa ou pa gen pwoblèm, w ap fè m pase sou yon tèt, apre sa w ap jere kòb pòch lan mwen, kisa ankò? Ou di m dòmi an, ou di m pa bezwen enkyete m pou anyen, w ap jere. Men a kondisyon, fò w aksepte pou madanm mwen. Sa pou fè pou ou? Fò w aksepte kòmsi nou jis gen yon relasyon antre nou. Pou m aksepte pou m di, pa manyen m Tayson, pa fè m salopri konsa, oh oh. Sa w gen la? Non, pa fè m, kòman pou m aksepte madanm ou? Ebyen, ou gen panse lè w ap di w se sè m ou se sè m, e nan tretman ou. Pa fè m sa, m konnen m pa sot nan tretman, ou pa ka ap di m pou m aksepte kouche avè w, e se m di w m gen foli pati. E sa k rele, nou konn di Bondye konn bay, li pa konn separe. Gen moun k ap chache avantaj sa pa ka jwenn li. Kot avantaj la? Avantaj bay de moustach w ap fè kaka. Pou m ba w kouche m, pou m gen relasyon avè w, poutèt pou ka mennen Meksik, poukisa? M se yon bèl ti gason, yon bèl fanm, men ki pwoblèm ki gen nan sa si tout fwa kòmsi nou bagay men? Dat ou te konn pale avè m, dat ou te konn wè m, di m te yon bèl fanm. Wi, men kounye a ba se kòb k ap depanse, men e pa menm bagay. Èske m mande w pou depanse kòb mwen? E 3000 dola wi m ap Ki mele m, èske m vin kote w m di w Tayson m bezwen prete 3000 dola oubyen fè m kado? Ou mèt kite m la, ou pa fè m bagay konsa. M pa di w m gen pwoblèm kote m ye an non. Pou sa w rele m la byen serye w fè m konnen w gon bagay pou di m epi w pwopoze m sa. Nan bon ami baz, e sa fè m te gentan di m pa pral lakay m vle se la pou w te vini pou m te ka pale ansanm. Ou te ka met men sou mwen. Kyèt. Miyam. Ap w ap lòk pòt. Baz. M pa kache di w sa. Wè m pale avè w bon ami. Jan w vle l la n ap vle l konsa. Kòman jan m vle l la n ap vle l konsa? Okontrè, ou gentan andan chanm mwen gad ti tèt ba w mete sou ki ta pa kache. M gentan e premye fwa m antre anndan chanm ou a ti bout pantalon? Men sa. M ap agase w. M pa t janm konn pati sa nan ou non, pati agase w. Tayson. Se paske m vle w fè m chwazi pwopoze w sa menm. Wè, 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 kòm etan done, pa manyen m, pa manyen m. Kòm etan done ke ou rele m, ou di m w ap di m yon bagay, mwen vin kot, pa manyen m, gad yon salopri mesye, m di w pa manyen m. Ebyen poukisa w fè tout stipidite sa? Pa manyen m mwen di w, m di w pa manyen m. M pa di w si w te gen dezyèm talan sa lakay ou. Pa manyen m, kon m di w pa manyen m Tayson. Ou nève m a sa w fè m nan. Ou nève m. Bondye tande m te atann sa nan men w lòt moun e pa t nan men w. Kòmsi w jwenn vwayaj, ou jwenn pati w ap fè. M jwenn vwayaj, m jwenn pati. Sa l te ye pou m ap fè kaka pou vwayaj ak pati. Bondye ap lè pou tout afè m regle. Tayson lage m. Tayson lage m. Lage m. Mom lage m Tayson. Lè pou m pati, lè pou Bondye fè wout avè m nan l ap fè l. Pa fè m sa. Ou te konnen ou pa t vle bri, ou pa t ap rele m anndan chanm ou pou te di m yon tenten konsa. Ban m pase m al lakay m. Ey, tann, tann. Wey, Tayson! Kite m anrepo m di w. Pa anmède m. Kòman w pa renmen dou la menn? Mwen pa nan pale byen pwòp an moun de byen, an moun sivilize. M konnen w se yon moun ki sivilize. M pa sivilize nan sans sa. Mia, ban m sa. Ri! Tayson fè respè apa misye ap met jenou l tè poukisa tout radòt sa? Mia, ou pa ka eseye konprann lè yon. Eseye konprann kisa? Lè yon moun renmen w li vle leve w atè a, li vle itil ou menn. Konsa w vle leve m atè a? Ou wè Bondye nan syèl la tande m Tayson si se sak pou fè m leve l atè a ke m trennen jiskaske m mouri. Ou gon malandren nan vi w, gon sanzave nan vi w ki pa ka itil ou. Ki mele fèy mwen m gon malandren nan men m m gon malandren nan vi m. Plimen poukisa? Pou m ka dous e pou sa moun plimen. Pou grès kapòt pou Wi pou grès kapòt menm. Kisa l ap itil ou? M pa wè l itil ou menm. Menm sa l itil ou lè w plimen li l itil mwen. Non men kounya la baz Lè w plimen w jete dlo lè m plimen men toujou menm bagay la. Se yon avantaj mwen mete. M pa bezwen avantaj sa ou mèt pran avantaj sa bay rele tout fanm ou fè yo kado avantaj sa. E valè ti bouzen k dèyè w poukisa w pa bay li? Pa fè m sa Tayson pa fè m sa pa fè m sa m di w ban m pase m al lakay mwen. Poukisa Tayson ap manyen m la men vyann santi sou tab machann m ye pa fè m tenten konsa ou pwopoze m yon bagay mwen di w pa fè m ni pa di m ni pa Tayson pa manyen m. Mia, ou ka imajine, ou ka imajine ke moman sa. Oh, apa l kenbe pye m e chèn m ye, w anchene m. Moman sa se yon moman ke m t ap tann lontan. Ki moman w t ap tann lontan an? Gade jan m rele w m ap pale ansanm avè w. Ki moman w t ap tann lontan Tayson? Anben m te gen dwa rete yon kote avan lè rete m rete m wè w met men sou mwen. Pa fè m sa. M ap blese w wi men zong mwen file. Lage m. Gade. Lage m Tayson. Lage m. Ey, lè fini n ap di m bourik, m brital, m di w gen de kaka m pa dakò moun fè m. Oh oh, apa Tayson ap pran m l ap mete m sou kabann li. Ban m pase. Lage m Tayson, lage m! Lage m! Tayson lage m! Gad yon kaka mesye. Ey, m ap di timoun yo sa wi, m ap di timoun yo e fout kadejakè w ye. Ou rele m jis nan chan. Lage m! Wouch, Tayson lage m! Lage m! Woy! Lage m Tayson! Poukisa w kenbe m la? Ou pa fè yo panse se yon bagay mal m ap fè. Lage m, bon bagay mal w ap fè m? M vin nan chanm ou w ap kenbe m sou kabann ou epi yon bagay. Lage pye m Tayson. Lage m, lage m, lage m, lage m. Si w fout kase chenn nan pye m nan m ap fè w remèt mwen. Tayson lage m. Kite m bon m Tayson, m pa renmen sa w fè m nan non. Kisa m fè w man? Poukisa w oblije ap fè tout bri sa yo? Pa anmède m, di pa mwen m pase mal lakay mwen. Men poukisa w oblije ap fè tout bri sa yo la menm? Tayson ban m pase mal lakay mwen. W ap soti la konsa non, guys. Apre de jodi a, pa janm pale avè m ankò. Pawòl ou pa enterese m. Anyen ou pa enterese m. Ou te mèt te jwenn, ou te mèt te jwenn. Ou te mèt te jwenn yon pwojè k t ap mennen m nan syèl ou pa bezwen envite m sou li. Ou pa prale la non menm. E, kyèt. Ah, yo, baz. Ouvè pòt, ou mèt ouvè pòt la baz, m ap kite w ale. Sèl, m ap ouvri pòt la kounyè ke ban m pase pou m al lakay. Ah, sa pa mwen ansanm avè w. Lè ou te toujou sou fè enbesil, ou mèt vini papa. Tayson, m ap ouvri pòt la pou m pase pou m al lakay. Ou mèt ouvè baz. Wi, Tayson, lage m! Lage m, Tayson, lage m! Lage m, Tayson, Tayson, poukisa w ap fè m sa? Lage m, Tayson, lage m! Lage m! Lage m! Kounya ou nan panse kadejak m ap fè sou ou. Lage m, Tayson, ou konnen mwen malad mwen, lage m! Lage m, m pa poze m, m pa renmen sa w ap fè m nan, Tayson. M janm fè w konfyans pou ou menm k ap fè m salopri sa, lage m, Tayson. Èske m fè w bagay ki mal? M pa ou fè m yon bagay ki mal. M pa renmen moun fè m kaka sa w ap fè m nan. Lage m, Tayson. Lage m nan, kisa m ap byen pase avè w la? W ap fout chache fanm ou konn abitye monte pou fè kaka w ap fè l la. Tayson, lage m, ou konnen m pa ka lite, ou fè m bouke. Lage m! M ap rele anmwey pou ou la wi, pou Dominiken yo mande kisa w ap fè m wi. Lage m! Men poukisa w ap fè tout bagay sa la ou menm? Pa manyen m, tèt m ap fè. M ap pran telefòn nan. Bon, m pa rete mal lakay mwen, Tayson. Tayson, lage m, lage m. Mwen lage m. Pa kriye non. Lage m, Tayson, ban m al lakay mwen. Lage m, woy. Tayson, fè m al ban m tande. Ban m pase. Sa w gen la, pou sa fè? Ban m pase m al lakay mwen, Tayson. Ban m pase. Ban m pase, ban m pase lakay mwen. Ban m, woy! Tayson, ban m pase m al lakay mwen, m di w. Ban m pase. Si w bezwen fanm, e pa mwen k pou fanm ou, e sa m di w, ban m pase pou m al lakay mwen. M ap fout ou kout bagay sa yo la. Gade pou wè, anmède m pou wè. Ou konnen w ap fè bosal. W ap fè bosal kounya. Tayson, ban m pase m al lakay mwen. Mwen jan blese men. Pa manyen m, Tayson. Kolangèt, mesye. Wè, wè bagay Fednaelle te ba w lè fèt lan? M ap pran l m kraze l sou devan. A manti, baz. Tayson, ban m pase. Men, Wouch, Bondye, e sa mwen avè l? E sa ke m di Bondye konn bay pa konn se pa, poukisa ou oblije ap fè tout bagay? Ey! Kòmsi w ap gen kè ban m kout bagay sa? Ban m pase. E m mande Bondye mouri la Tayson si w pa ban m pase m ap fout ou kout boutèy lan. Mwen menm ki di w sa. Pa manyen m. Ou ap fè dlo sot nan je m, e pa kaka m renmen moun fè m. Depi yon moun ou fè. Wè, m toujou di sa. Dlo je m se feblès mwen. Wè w fè dlo sot nan je m, Tayson jodi a se dènye jou pou mwen m avè w pale. M pa bezwen w pou zanmi ankò. M pa bezwen w nan antouraj mwen ankò e m ap fè timoun yo konn kaka w fè m nan pou yo ka pran byen avè w. Sa pa sipoze ret antre w. Si w te bezwen bagay te ret antre nou, e pa konsa w t ap fè l. Ou pa respekte m, sa se yon mank de respè ke l ye. Pa malè, pa malè. Pa malè, pa ban m presyon. Pa malè, si w ta ouvè bouch ou ta oze fè yon bagay konsa. Sa k pase, w ap fizye m? M ta fè yon bagay konsa baz. W ap fizye m? Wè baz, se pa malè. Ban m pase Tayson. Miam, se pa malè baz. Ban m pase m al lakay mwen, sa m di w. Se pa malè baz. Wè se pa malè. M pa konprann ou. Wè se pa malè. Ban m pase m al lakay mwen, sa m di w, ban m pase. Enben poukisa w pa ka poze w? Poukisa m pral poze m nan? M vin nan chanm ou, kenbe m kòmsi w ap fè kadejak sou mwen, w ap di m pou m poze m. Si se ou menm, non manman m. Mwen menm ki fè yon bagay konsa? Non, non manman m. Enben genlè maladi a te pran m vre, paske depi m fè desann maladi pran m. Mwen menm. Maladi pran w, enben m ap desann maladi a kou. M ap fout ou sèl kout boutèy bò, ou p ap janm fè m kaka sa ankò. Baz, depi m fè desann maladi pran m. M gon maladi baz, depi lè m fèt m konsa. Wè, wè ou menm depi lè w fèt ou fou, mwen depi lè m fèt m anraje. Vini pou m pale. Ou ka fè, pou m pale, sa m pral di avè w? M pa bezwen nan pale avè w ankò non. Tayson, m pa bezwen nan pale avè w, m pa bezwen nan pale avè w, ou pa moun pou m nan pale avè w. Ou s on san vègòn, ou san pidè. Ou pa moun men ou s on chyen. Ou pral la. Ou ap mande m kote m prale, antere m vin antere la, la e simityè l ye. Ou pral la. Donk Tayson ban m pase m al lakay mwen. M ap fout ou kout boutèy, tonnè boule m, m ap fè 25 jou pa bwè nan jou. M ap rele timoun, m ap rele timoun yo nan telefòn pou m di timoun yo kijan de moun ou ye. E pa vle, pa vle fè sèks lan avè m? Ou pa vle kout sou mwen? Woy! Ou dwo, mèd. Woy! Non, non, Jezi, tenten lan p ap mache. Ou dwo. Tonbe dyab. Tonbe dyab. M ap fout ou yon kout kouto, m ap fout ou yon kout kouto. Ou poudre m, gade pou wè si poud ou ap pase. Ebyen, m pa wè talè si w pa kòmanse tonbe tankou w ap malkadi la. Ou wè l kòmanse wè m tonbe malkadi, m malkadi. W ap tonbe malkadi anvan, w ap kimen anvan. Epi, ou wè Tayson, m gon m di w ti bagay, m tou avèti w sa. Ou wè m ap fin rele ti. Tayson pa mache. Tayson m gon kouto nan men m, m gon boutèy nan men m. Depi w anmède m, m ap pike w avè l. An konsa w te ye la baz? Konsa w te ye la ou menm? Konsa w te ye la? Sanzave. Kiyès ki sanzave? San vègòn. Coureur de jupe. Ou sipoze respekte yon moun ki alèz avè w. Ou sipoze respekte yon moun ki byen avè w. Pou yon bagay k ap bon pou ou. Tayson, m pa bezwen anyen bon pou mwen. Leve men w sou mwen pou wè sa k ap pase w. E fout fanm ou ye. M pa bezwen leve men sou moun. M pa ka leve men sou moun. Epi w ap vin fè m menas. M pa ta fè w poze w men. Pou fè m poze m. Kòman s on prank lan? S on prank bèl. Ou te mèt di sa w vle m ap fè timoun yo konn kakò lan. S on prank li ye sèm. Ki mele fèy mwen on prank? Ah bon m di w s on prank. E prankè w ye? Ban m pase mwen an. Ba s on prank wi. Ban m pase Tayson. On prank wi makomè. Kote w fè la? Sa w gen la? Sa w gen w an kòlè konsa menn? On prank wi mi. Tayson! On prank cheri. Retire bagay w an sou mwen. Ou m pa ka prank ankò? Tayson! Gade. Sa w gen la pa di tankou moun fou a la menn. S on prank wi men. Men li s on prank. Tayson retire bagay w an sou mwen. Gad konbyen minit li ye. Retire l ki mele m retire l. Si w te bezwen fè yon prank sou mwen pa jan de tenten sa ou t ap fè sou mwen. W ap vin mande m pou m kouche m pou voye m Mexique. Yo mèt panse m maledve pa gon moun ki pa t ap gen reyaksyon sa. Modèl prank sa ou pa fè yo sou mwen. Paske menm jan ou wè m s on moun ki dou, m cool, m saj lan, gen de lè m gon lyon nan mwen l leve. Pa fè kaka sa sou mwen, ban m pase. Ki mele m a prank lan? Modèl bagay sa yo pa modèl bagay pou w ap fè sou yon jèn fi. W ap kenbe m, tout lite m ap lite avè w w ap kenbe m w ap vin di m s on prank. Nan ki radòt? Poze se nou mele. Bon kounya sa w te pral fè avèk. Boutèy lan, e sa m t ap fè avè l? Wi ban m telefòn mwen m al lakay mwen. Enben sa, non enben fanatik yo ap men fanatik yo ap fache avè w. Y ap fache avè m. Non, moun mèt fache avè m, moun te mèt te di sa w te vle. Sa pa modèl prank pou moun ap fè sou moun. Ou rele m anndan chanm ou kareman. Ou di m ou pa frè m. M pa bezwen w tou kòm frè. So mes amours, bagay la melanje. Koka dlo. Ou pa fè yon ti bizou pou fanatik ou yo? Ok, pa fanatik pa m yo non, pou fanatik ou yo. M pa renmen sa w fè m nan non Tayson. Fanatik ou yo pa fòt ou. M pa renmen sa w fè m nan non. Se aksyon k mennen reyaksyon. Ou rele m, ou di m ou gon bagay pou w di m, m di w m kouche, ou di m pou m vin kote w, m nèke leve m vin kote w. Ou lite avè m, gade ou fè tout kò m wouj. Pou valè bagay ki gen pou moun fè sou moun, poukisa e modèl prank sa w chwazi fè sou mwen? So, mes amours, antouka nou pa kritike m. M konnen pa kritike m, pa kritike m, se jis yon prank. M t ap sèlman wè reyaksyon sista. Sista m wi, gade. Oh Bondye. M pa gen pwoblèm, fason moun mèt di m maledve, pa gen moun ki pa t ap gen reyaksyon sa. M pa ka byen ansanm avèk ou, non sans ou tankou yon gran frè m, mwen kòm ou sot repete m ou pa frè m, ou tout sa m gen m pale avè w. Ou konn tout bagay, kounye a w rele m ou fè m konnen ou pwopoze m yon bagay radòt Mexique, kounye a w fè m konnen pou kouche m pou ka regle sa, mwen m pa di w m gen foli pati pa fè bagay. Antouka mes amours sista fache menn. Ebyen ok baz eskize m mande eskiz sista. Se jis yon video se jis yon prank. Désolé guys, m konnen ke reyaksyon m nan pa bon men m oblije paske m pa Oh non reyaksyon bon, reyaksyon bon e konsa ou ta dwe reyaji, sa pwouve ke ou se yon fanm. Se ke ou ka M pa renmen moun di m nenpòt bagay, m pa renmen moun fè m nenpòt bagay, sa fè m Ou byen reyaji, ou byen reyaji, ou byen reyaji sista. Pa gen moun ki pa t ap reyaji jan w reyaji a. Men mwen m panse w te pral ouvè pye w ban mwen. Fin bon nou m ap monte. Oh Mexico tande 3000 dola. Mexico ki mele Mexique te mèt te on dola ameriken m pap fè voksal m pap fè tenten pou Sa pwouve ke gen medam ki pap fè voksal, ki pap fè tenten pou vwayaj. Medam, nou ka nan mizè sèt, nou ka pase mizè, men pa asepte vann dinite nou. M pap achte dinite m pou 3500 dola. Paske dinite yon moun, sa pa vo pri. Respè yon moun, li pa vo pri. M vrèman epate pou fason m wè sista reyaji. Ou menm ki renmen videyo sa, se jis yon konsèy. Se jis yon leson m te vle fè pase. Nou pa kritike m. Se yon leson. Paske gen anpil jèn fi k ap sibi de sa nan moman. Pou yo benefisye yon bagay, yo mande fòk yo bay ti bout anba yo. Sa rive pi lwen, menm direktè jeneral yo ap fè sa. Pa bliye se aktè pa w la, le grand Tyson, l'homme sentimental, Doktè en amour. Pase sou chanèl Myriam lan, se aktris Myriam, pase sou chanèl li a, ba l love la. Ok mes amours. Désolé wi guys. Mwen renmen nou anpil. Nou pa jije m, pa kritike m, se jis yon leson mwen te vle fè pase. Si w bliye non m, rele m Le Grand Tyson, l'homme sentimental, si w pa ka di l'homme sentimental la, di Docteur en amour. M ale sista, I'm so sorry. Tyson. Ay.